Ok, kòm ou t ap fonksyone a misye, m imajine ou konn tout mòd de fonksyònman misye. Pa egzanp, lè misye, yon moun rele misye, misye di l ap fè mirak pou moun nan. Lè moun nan ale, avan moun nan wè misye, kisa k pase? E lè misye wè moun nan, kòman sa ap fèt? Men kisa ap gen? Premyèman, m t ap pale w, m di w se kòb wi man nèg yo ap fè kòb. Fò w pale tou wi, men ou pa pè pale? Kòmsi piblikman? Ou pè pale piblikman? Non! Yo toujou mete pwogram bay gerizon. Lè m di gerizon an, yo gen dwa achte, pa egzanp, premye bagay m pral di, anndan, m pa konn si gen moun ki konn bagay sa, men gen moun ki konnen paske fòk yo pase ladan. Yo konn di konsa ke gen yon Afriken ki, lè yo ba w medikaman pou al achte, yo di w konsa ke yo ba w nimewo pou w rele Afriken an. Ok. Men misye son afriken li ye, misye pa ayisyen. Kiyès moun ki afriken an pou ou menm? Se yon tonton Mackenson ki rele Laurent an, se li k afriken an. Bagay serye wap di la wi. Sentespri temwen nan sa map diw la. Ase tout moun diw ka peche kont papa peche kont pitit sa pa gen padonab m diw sente dew peche kont sentespri pa gen padonab sentespri temwen nan sa map diw la. Non ann ale Afriken an se. Tonton an ki rele Laurent an. Men zen. Kounya la ou gen dwa vin pran Mackenson nan biwo a. Pou wè Mackenson premyèman yo te di w bon achte yon kat 1000 goud. Defwa tou si se ijan tou, se ijan fò achte yon kat 2000 goud. Ok. Kounya la lè w vin jwenn li, ou esplike l sa w genyen. Kounya di bon pou m fè yon bagay pou ou la a, men sa w ap bezwen paske rezon m ap voye yon fòs oubyen m ap voye m ap voye fòs la oubyen m ap voye yon fòs al lakay ou al kontwole w. Oubyen tout moun di bon, ok mèt rete, pita m ap voye zanj lan pase lakay la, sa w wè nan kay la wè pase vizite la konn se mwen pase wè w. Donk sa se Mackenson k ap di fidèl yo sa. Ya ki di moun sa lè yo vin kote l nan biwo l oubyen tou anndan legliz la di m ap voye yon fòs, m ap voye fòs la, m ap voye pouvwa legliz la pase wè w tande lakay ou. Aprè l fin pran kòb la. Kounya la, ou gen, dèfwa, dèfwa l konn pa pran kòb la nan men w konsa pou w ba l kòb la konsa non, gen konsa tou li fè w ba l kòb la. Kijan l pran kòb la dèfwa? Li ba w, li di w bon, tankou ta m di medikaman an, gen lwil, yo konn mande w lwil. Ok. Yo konn di w y ap bezwen tèl bagay. Tankou sa yo di w bezwen an, pa egzanp, sa se yon boutèy alkòl. Yo konnen si yo di w alkòl la, ou ka jwenn alkòl la sou mache a, w al achte l. Kounye a, yo bay, yo ba w alkòl la nan yon lòt non. Ou la? Yo ba w alkòl la nan yon lòt non. Alkòl la gen dwa te vann 100 goud, kounye a yo pa di w se alkòl li ye non, kounye a yo ba w alkòl la nan yon lòt non. Kounye a la yo di w e sa, men tan l vann. Ok. Kounye a la, oubyen tou yo gen dwa pa di w men tan l vann nan, kounye a yo fin di w li, yo di w alkòl. Pa egzanp, m di w alkòl la, men se pa alkòl li rele vre, yon egzanp m pran. Yo gen dwa di w, e pa egzanp, yo di w e Florida, pa yon egzanp m ap pran wi. Wi, anhan. Poutan, sa yo di w la vre pa Florida, se pa Florida non, gen dwa se yon chase, yon bidon dlo. Yon bidon dlo. Florida. Yo just modifye non an. Yo modifye non an. Kounye a la, yo fin ekri yo ba ou, yo ba w nimewo, yon lòt nimewo telefòn pou rele, pou ekri sou li. Ok. Paske Afriken, Afriken an pa pale, men Afriken an ekri, konprann kreyòl. Ou wè mannigèt la? Ah! Afriken an pa pale. Pa pale men l konprann kreyòl. Afriken plis ekri nan telefòn avè w l pa pale. Rele l la w pap jwenn li. Li pap pale, telefòn nan mèt te sonnen l pap pale. Men telefòn sa se sèl Afriken ki gen nimewo telefòn sa avèk yo menm ki nan biwo a k konnen l. Ok. Men lòt moun genyen l sèlman men se lè yo konnen yo bay moun bay rezon yo mete nimewo sa sou yon bwat. Sa, kounye a la, ou ekri Afriken an, ou voye lis medikaman sa yo di w yo, ba yo bezwen yo. Kounye a, Afriken an tou, chak sa w voye, epi Afriken an mansyone pri a devan l. Ok. Sa gen dwa koute 20 mil goud. Donk, Afriken an, Afriken an, ou pa rankontre l, se yon SMS ou voye ba li. Yo, lè w fin rankontre a Mackenson, li ba w nimewo Afriken an, epi li di w pou ekri Afriken an. Ou ekri Afriken an. Men se pa wè ou wè Afriken an, ou just ekri l. Epi tou ban m di w, lè w Afriken, ou pa konn si se Afriken an tou, paske Laurent toujou ap mache legliz la, Laurent toujou l ap salye tout moun. Non, non, tann mwen, lè Mackenson di w pou al wè Afriken an, ou pa wè l vre, se ekri w ap ekri l. Ou ekri Afriken an, e pa voye voye w al wè Afriken an non, li di w bon, medikaman sa yo pa gen yo, se Afriken an ki ka fè l jwenn li, Afriken an ki ka fè l jwenn medikaman sa yo. Ok. Ok, donk, medikaman sa ou mèt al chache yo nenpòt kote ou p ap jwenn yo, se Afriken an ki pou fè w jwenn yo. Sa pou jwenn, paske pou travay la fèt, paske Afriken sa konnen o nivo an Afrik, se yo menm ki konn tout bagay yo, gen bagay se lakay yo pou l sòti. Poutan se anndan biwo kay Laurent an, nan menm legliz la ankò biwo a ye, Afriken an gen dwa rete anndan biwo a lè w ap ekri l la epi l ap ekri avè w, epi ou gen dwa pa t wè l se Laurent k vini, Laurent gen dwa vin la tou. Li gen dwa di Laurent bay yon moun yon te pou mwen, epi Laurent parèt li bay yon moun yon te. Sa se Laurent kounye a k ap pale avè w. Men moun nan pa janm konn si se Laurent k Afriken an. Laurent k Afriken an. Koula. A no jou ki pa Laurent. Mwen menm ki anndan minis avèk lòt moun ki konnen ki konn se Laurent ki Afriken an. Mesye. Kounye a, moun yo kounye a tande bagay Afriken k ap fè gran bagay pou yo. Kounye a la, lè yo vini, yo konn mande, pa egzanp, yon lwil ki te ka vann 100 dola, moun yo konn ap peye l kenpòt 15 mil goud, wi. 15 mil goud? Wi. Pou yon lwil ki te ka vann 100 dola? 100 dola. Mezanmi. E yo fè w konnen, yo fè w konnen si w pa fè travay sa a, ou ka pèdi. Ou ka pèdi. Pa bliye tou, gon bagay anndan anndan teyoloji ki rele lademoloji. M kwè ou ka konn yon ti kal flach de bagay sa. Lademoloji. Anndan lekòl teyoloji, sa vle di lè w di lademoloji se moun ki etidye syans dè demon. Pandan l ap pale avè w tou, la pandan l rive sou l ap pale avè w la fap, li li di mo priyè ki entèpele lafòs demon, ou ka santi ke ou pa nan sans nòmal ou. Ok, ok. Pandan w pa santi w nan sans nòmal ou, kisa k pral pase kounya la? L ap di w wè ou pa santi w byen, ebyen se degaje w la pou fè remèd la. Degaje w pou fè remèd la. Donk pou fè remèd la fò w rantre an kontak ak Afriken an pou achte remèd la. Achte remèd la, lè w fin achte kounya la, epi gen dwa Afriken kounya la, si w di pa egzanp remèd la t ap vann 15 mil goud. Kounya la ou di Afriken bon, ou konn sa m genyen? M gen 1500 wi. Ou ekri l. 500. Afriken gen dwa di non m p ap ka fè l nan 1500 non, oubyen tout ka fèt nan 2000 dola. M ka m ka m ka vann ou tèl remèd sa nan 2000 dola. Remèd la tou se 20 mil goud la menm pou achte l. Ou la? Kounye a la, lè lè Afriken an vin dakò avèk pri, pri, tout pri remèd ou dakò yo, ou dakò yo a, Li fè li fè total la ba ou kounye a la, Afriken an kounye a di w l ap bay pwofèt la medikaman yo pou l prepare pou ou. Donk, ou pa rankontre avèk Afriken an? Ou pa wè Afriken an. Lè w fin bay kòb la, e kiyès ou, kòman w bay kòb la finalman? Ebyen vwala, kounye a lè yo fin mansyone tout kòb sa yo kounye a, tan remèd yo ap vann nan tan, nan tan, tanpri, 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 yo fin fè total la ba ou. W ap vin, w ap vin nan biwo Mackenson kounye a, w al jwenn sekretè Mackenson. W al jwenn sekretè Mackenson pou bay kòb la. Sekretarya sa, se yon lòt dam ki anndan ki rele Milène, yon lòt raketèz. Milène sa a, li se Apolon, komisè Apolon ki te Dèlma 33 a, fè pitit, marye avèk sè Milène sa a. Milène nan li menm se depi legliz la. Se Milène ki sekretè misye. Dèfwa, si w ap swiv nan, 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 nan epòk lè nou te Klèsin, lè Mackenson ap vire moute, w ap wè gon dam k avèk yon kaye nan men l pou l ap ekri. Dam nan ak kaye nan men l. Sa se yonn. A di ke Afriken sa a, kounye a la, ou ka wè lè w pote remèd yo bay Mackenson, osinon tou, yo gen dwa di w pa bay Mackenson li bay remèd yo, li di w bay Laurent medikaman yo pou li. Ou la? Ok. Laurent kounye a se Laurent ki konnen li pral prepare, si se benyen y ap benyen w, Laurent konnen pou l prepare kounye a li menm pou l benyen w lè w vin legliz la. Koulangèt mesye. Ou pa janm konnen tou si se Laurent ki afriken an. Donk, te moure, li tèrib, m ap eseye byen konprann. W al wè Mackenson, ou li fin, li ka menm mande w kisa w genyen pou w eksplike l pwoblèm nan. Eksplike l sa w genyen. Epi l di w, l ap voye w, li ba w yon nimewo telefòn. Avèk yon nimewo. Lè w fin pale lè w fin pale avè l, li di w ok dosye la m ap ka m ap fè yon bagay pou ou ladan. Ok. M ap fè yon bagay pou ou, pandan m ap fè yon bagay pou ou a la, gen bagay m ap bezwen pou m fè bagay la pou ou. Men, lòt antre, pa gen anpil antrepriz ki gen bagay sa yo, se nan men yon Afriken ke w ap jwenn medikaman sa yo. Afriken w ap jwenn, w ap gen Afriken. Si gen bagay tou, li gen dwa tou si Laurent genyen l nan biwo a, depi Laurent genyen l nan biwo a tou, l ap mande Laurent si Laurent genyen l, ok, l ap bay ka ekri, li ba w pote l bay Laurent, Laurent ka, ou ka jwenn Laurent fas a fas, Laurent di w an sa a, sa a se tan l vann wi, se tan m gen, m gen sa se l chè, se tan sa vann. La ou wè Laurent. Men gen bagay ki tèlman lè yo wè travay la tèlman se travay k ap gen kòb, yo fè w konnen se Afriken an pou w jwenn. Sa di ke pou yo ba w nimewo a pou w ekri Afriken an, pou w ba l medikaman ou bezwen yo. Epi kounye a li menm l ap gade w, lè w ekri ou voye ba li pa SMS, Afriken an fin gade kounye a, chak medikaman Afriken ap ba w pri yo, li mete pri yo devan yo. Mezanmi oo. Pa egzanp, si travay la fèt, pa egzanp, pou 20 000 dola, pa egzanp, 20 000 dola, epi kounye a ou gen dwa di, enben, m p ap ka fè l nan 20 000 lan non, m ap fè l nan 15 000. Ou la? Ou ekri pa yon SMS. Ou di m p ap ka fè l nan 20 000 lan, m ap fè l nan 15 000. Oubyen tou m ap fè l nan 12 000. Yo menm ki wè ke yo pa ta vle pèdi kòb la, yo gen dwa ap tire di pa ka 13, li pa ka 15. Kounye a, ou menm tou ki wè w malad tou ou bezwen fè l. W ap fè l kanmenm. Ou gen dwa dakò avèk 15. Kounye a, pandan w dakò avèk 15 lan, kounye a la, epi kounye a yo di w, retounen kot pwofèt la, di pwofèt la men tan kòb la m mande w, kounye a, oubyen kounye a la, w al kot pwofèt la, di pwofèt la men tan kòb wi, Afriken an ekri m, li di m sa m ap bezwen an pou l ban m bagay yo. E pwofèt la ap di w, enben. Al wè sekretè a. Non, kounye a si w bezwen, kounye a, li vin di w men kòb Afriken an mande a. Li di bon mwen m pa konnen non, si w bezwen fè travay ou, degaje w, si w wè l ap bon pou ou. Li fè w santi ke l pa sou faz la, li di w degaje w si w ap fè travay ou, si l ap bon pou ou, mèt fè l. Kounye a ou menm sa w fè kounye a la. E mwen di men e kòb la? Li di men bay sekretè a l, sekretè a ap note sa pou ou, epi kounye a la mwen menm Afriken ap rele mwen, l ap di m gon moun ki te pale avèk li, epi mwen menm m ap m ap fè travay la, mwen m fè travay la pou m ka fin ak travay ou a. M ap fè l pou ou. Li pral gen jwenn Laurent di Laurent tèl bagay tèl bagay Laurent di wi men tèl kòb yo di men tèl kòb sa di demen avèk tonton l paske se li menm tonton l manman l epi Colson se yo sa yo ki jere ministè a. Ya, se yo menm ki rezo a anfèt. Rezo gang la, se yo menm. Manman l, Laurent, avèk gen 2 tip ki legliz la, 2 tip sa yo, se nèg sa yo tou ki dèfwa tou yo konn fè bay benyen moun, fè l la. Donk kounya la, lè w fin wè afriken an, ou retounen wè pwofèt la, pwofèt la bay, kòb bay. Ou pa wè afriken an, ou pa wè afriken an, ou pa wè afriken an, ou ekri avè l. Wi, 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 lè w fin, wi, se sa m vle di, lè w fin ekri afriken an, li ba w pri, etsetera, epi w al nan sekretarya, w al bay kòb la. Kounya lè w fin bay kòb, e swadizan, e travay la pral fèt pou ou. Ya, y ap prepare l pou l kon y ap di w men tèl lè, si se yon jou y ap pran epòk la y ap resevwa moun nan biwo a jou lendi oubyen jou mèkredi a, epi y ap di w bon enben, w ap vini tèl lè, si se benyen y ap benyen w, yo benyen w. Ok, bon, sa se pwosesis kòb la. Kounye a la, pale avè m, di kisa w konnen de mirak yo, swadizan. Ok. Sa vle di ke nan tèm lojik la, gen yon lòt aspè. Lòt premye aspè, menm Milène sa a, pa sa? Menm Milène sa a, nan deklarasyon de fwa yo le maten, mwen m te konn vin fè yo. W ap wè Milène avèk yon kaye nan men l chak maten lè gen jèn. Li pase nan sal la. Li pase nan sal la. Li premyèman pou mande kiyès moun ki vin pou la premyè fwa. Sa se Milène. Lè l vini kounya la, li dyaloge avè w. Milène nan, li pale avè w. Milène nan dyaloge avè w. Men w pa konn kiyès li ye. Non, m fè ou wè Milène legliz la, kòmsi yo la, yo toujou di ke anndan ministè de la priyè yo la pou yo priye pou moun, pou moun ki gen pwoblèm, pou moun gen se, pou moun ki gen se lòt. Donk, sa yo fè kounya la. Pandan l ap dyaloge avè w la, ou tou esplike l pwoblèm ou. Ok. Pandan w esplike l pwoblèm ou an, a di jan w ye, jan w bagay, li fin fè tout pakou yo. Si dosye a se yon dosye ki tèrib, pwoblèm w ap esplike a li tèrib pou li, li wè l pa janm dope, konnen lè pwofèt la vini, pwofèt la konn dosye sa. Ok, ok. Li poko vin sou ou dirèk non, li ka pase kou paske rezon an, anndan global la, lè l di gen moun la ki fè, ki fè enfeksyon, ki fè sesi, nou konnen tout moun nèt fè enfeksyon. Wi, byen si. Lè l di moun ki gen kis, gen bagay la, tout moun sa yo nèt, moun tout kite fwa yo, mari kite kay yo, yo vin nan jèn nan, se vre, men vrèman gen moun la yo konn kite lakay yo, men yo konnen, men anndan lè l pase tout chemen sa yo, kounye a vin gon etap kounye a, ki etap ke li ye? Se lè l fin konn tout dosye, paske Milène gentan ba l rapò yo. Li kanpe la di gen tèl moun nan sal la la ki gen tèl pwoblèm, tèl pwoblèm, tèl pwoblèm, tèl pwoblèm la, pran liy nan la m gon bagay pou m fè pou ou. Men èske ou di Milène nan gon kaye nan men l, men moun yo ta wè kaye a? Atansyon! Milène gen kaye a kisa l ye kaye a nan men l, lè ou di Milène o sèvis anndan tanp la pou l ap pale avèk moun, pou l ap abòde kèk moun ki vin bonè, l ap pale kaye l nan men l, L ap di, bonswa madanm, ban m di w, pou la premyè fwa w vin la, oubyen tou ou konn vin la, paske mwen menm m la pou m pale avèk nou, pou m konnen kòman w ye, paske m la pou m resevwa nou, pou m gen done yo, pou m ba li. Ou menm menm nan sa w fè kounye a la, ou vin, w ap dyaloge avè l. Paske ou pa wè mi ap fwote a pwofèt la, tanzantan li pa fwote a pwofèt la. Ok, li pa fwote avè l. Men yo kominike yo antre yo. Lè l nan biwo a, yo pale. Kounye a ou ka wè pwofèt la rete, li kanpe sou chè epi yon mikwo pandan li ta di, Milèn nan, Milèn konnen depi m pa sou chè a la fòk li kite sa l ap fè pou l vin sou chè a la, li ba yon presyon. Wè, wè, wè. Milèn vin konnya, ou konn sa k pral pase konnya, y ap fè di konnya, y ap fè wè m pa janm pran zanmitay, wè m pa janm chita avèk moun m ap bay blag, m ap pale pou l antre nan afè m pou tout moun nèt ka rete, pou yo souvan lè m ap fè tout bagay mwen. La kounye a ou menm kounye a ou pral di kèt, misye trè sevè. Ou la? Kòmsi li pa ok, pandansetan li gen tout done yo nan men l. Men sa m ap chèche konprann, si lè Milène ap pale a moun yo, omwen moun yo ta wè l ap note kèlke choz sou kaye a. Enben, non men kisa k pral pase? Kisa p genyen? Ou konnen anpil majorite moun ki vini DG, se dèyè mirak yo ye, yo pa bezwen konn anyen, se mirak la yo bezwen. Se vre, se mirak la yo vin dèyè. Se pa sa ki enpòtan an. Men lè w t ap di 10 000 pawòl la, e pa yo ki enpòtan. Swiv byen, mwen menm m swiv. M swiv rapòtay ke wap bay pèp la gen bagay pèp la se pa sa yo wè menm lè w ta di 10,000 pawòl la la sèlman l konnen l gen pwoblèm li vin yon kote pou l jwenn yon solisyon. Nou gen yon dosye ki rele lèt pwoblèm ou fè lèt ki rele w lèt pwoblèm se la anpil moun egare nan domèn sa tou. Ou konn sa pwoblèm nan? Ekri tout pwoblèm ou genyen yo. Ekri tout pwoblèm ou genyen yo. Tout dosye ou genyen nèt, tout pwoblèm ou genyen, kounye a la fò w konnen ke pwoblèm sa lè w fin ekri yo, ou ka mete, pa egzanp, gen moun li di mete sa w vle anndan l. Ou, moun nan ta vle mete yon 1000 dola anndan l, zafè gaye. Moun nan vle mete 2000, zafè gaye. Moun nan vle mete 100 tou, zafè gaye. Moun nan vle mete 50 nan anvlòp la, lè w fin ekri lèt pwoblèm nan, ou mete l anndan yon anvlòp. Paske gen dwa tou li te dòmi yè swa kèt gen yon zanj ki vin pale avè l li di men sa pou l fè pou pèp la pou l pou pèp la libere. Èske w tande? E kiyès yo bay lèt pwoblèm sa a? Mackenson lè l lakay li leve l di bon kèt la gen dwa leve al di bon jodi a la se m bezwen kòb wi la mesye m bezwen kòb m regrete l bagay la wi li gen dwa la di kèt m gon plan la bagay m pral fè a la fò m fè kòb la la li di m pral bay yon pwogram la m gon pwofesè m pral ba l yon pwofesè m pral ba l la pwofesè a kisa l ye m pral di men pèp la men sa pou yo pote pou yo vin fè pou m fè kòb la. Li gen dwa vin la di bon tèl jou oubyen tèl lè, gon yon zanj ki vini pale avèk mwen, men sa zanj lan di m, ke pou pèp la fè lèt, lèt pwoblèm yo, pou yo vin avèk yo, oubyen nan tèl madi, oubyen nan tèl jedi, pou yo vin avèk lèt pwoblèm yo, pou yo mete kòb ladan. Mete sa w vle, ou vle mete 2000, 3000, 4000, 5000, zafè gade w mete, men sèlman di, depi w fin fè lèt la, fòk ou beni anndan anvlòp la. Èske w tande? Li di ke plis ou bay la tou se plis sa tou dyab pase avè w nan pwoblèm pa w pi plis toujou. Ou konprann? Kounye a la, moun nan ki ta vle dosye l genyen yo pou l tèrib. Gen moun k ap mete 1000 dola, gen moun ki mete 1000 dola, gen moun ki mete kòb an ameriken. Se sa. E lè yo fin ekri lèt pwoblèm sa a, kiyès yo remèt lèt la? Mackenson konn ouvè yon gwo banyè. Li ouvè banyè a, lè l ouvè banyè a, moun yo vin depoze lèt pwoblèm yo. Li ranmase lèt pwoblèm sa yo, l al avè yo nan biwo l. Epi l li lèt yo, epi aprè, aprè nan, nan pwochèn, nan pwochen jèn k ap fèt, oubyen nan 8 jou, nan 15 jou, li vin ap simaye mirak. Si bay kounye a, l pral fè konnen ke nan sal la, la, kisa l ye? Li pral pase, gen non l ap site, moun nan gen dwa pa t la nan jou sa. Gen dwa tou gen dwa moun ki la pral gen dwa di ke gen tèl moun wi, ou gen tèl fanmi lòtbò, tèl fanmi lòtbò, moun sa ta pe gen yon dosye pou dosye sa bloke la. Si w nan sal la, l ap pwoche. Epi se moun yo ki te gentan ekri pwoblèm nan nan lèt la. Pwoblèm nan nan lèt yo, pa nèg la konn pwoblèm yo. Ey lèt sa toujou anndan biwo a, mwen pandan m ap pale, wè pandan m ap di w sa la, m gen yon valiz, m gen yon valiz la, si m ap gat ladan la. M gen anpil nan moun a tout nimewo telefòn yo, pwoblèm yo genyen, yo te, m konn ranmase yo, m kenbe yo nan men m. Èske w tande? Èske w Ou pa gen kèk egzanp lèt, pa egzanp? Tankou lè m di egzanp lèt. Non, tankou nan valiz ou la, ou pa gen yon echantiyon lèt pwoblèm konsa yon moun te ekri bay Mackenson? Ban m wè, gen gen demwazèl ki konn ekri Mackenson, ki di Mackenson ke l gen sida menm. Ekri Mackenson. Sa m ta pran ti tan se gade m ta gade pou w la men w ka ekri Mackenson non. Gade pou w wè. Gade pou w wè si w jwenn yon echantiyon lè n fin pale. Li t ap enpòtan pou mwen anpil. Konn ap ekri, di Mackenson li gen tèl pwoblèm, gen konn di mari yo kite yo. Èske w tande? Kite de timoun nan men yo. Gen konn di tou. Nèg pa vle ret avè yo. Yo fè yon nèg yon nonm ret avèk yon nèg oubyen tou gen nèg depi yo vin sou yo tou nèg la se kouche yo kouche yo nèg yo ale gade gen tout gen di konsa gen jèn fi la gen yon nèg ki vin sou chemen w nèg la fin kouche w l ale lòt nèg vini se kouche l ap kouche w pou ale vin la kanpe l ap met bagay sou ou sa di ke kenpòt nèg ki vin sou ou a ke pou l tou rete. Dèfwa, Marcus Gregory konn fin bay pwofesè a, lè w gade sou chè a, l moute sou chè a, vin jwenn nou sou chè a, dèyè do, dèyè do chè a, kote ekriti a ki make Église de Dieu les Envoyés a. Ou ka wè se ri l ap, wè se ri l ap ri avèk nou, l ap ri. L ap ri avèk nou. Se sa l di pèp la. L ap ri avèk nou, se sa l ap di a, li tèlman ap tchuip sou pèp la. L ap tchuip avèk yo. Epi yo menm egare yo se amèn, amèn, amèn. Fòk ou di byen gen pwofesi lè misye ap ba li, ou wè se ri l ap ri. Se vrè, se vrè. Pa egzanp, lè m tande l t ap fè swadizan mirak pou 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 granmoun nan, granmoun Dèlma 4 m tande ki te bèbè a. M wè, m wè li, a yon moman, ni li ni Colson, y ap ri, y ap griyen dan yo. Y ap ri, kisa l ye, se pa la l ap di konsa ke, ou wè m ki koulè l ap di sou mwen. Ou se, ou wè l ap tchuip, l ap bay blag. Men mwen menm ki antanke sèvitè Bondye, m konn sa Bib la di, lè Dye ap pale, a di, lè Sentespri de Dye la pa gen bagay griyen dan, tout sa l ap fè nèt trè serye ladan. E ou menm, konbyen tan, nan ki peryòd ou kite legliz misye a menm? Gen bagay moun yo tèlman pa ka konprann, men te gon bagay yo te rele w, gon bagay ki rele gerizon dwe fèt avèk koulaj rezen an. Max achte yon douzèn, m kapab di l achte 50 douzèn nan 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 bwa nan ale men l achte yo. Kounye a, pandan l achte l, la m ap pale w de 50 douzèn. 50 douzèn nan, li ka vin ban m 50 douzèn ankò, oubyen tou li ka vin ban m 100 douzèn. Mete sou 50 douzèn sa, m ap vin gen 150 douzèn. Kòman? Ou vle konprann kòman? Eksplike m. Pa egzanp, m achte yon kola, yon kola ji rezen. A di yo pral fè gerizon avè l. Yo vide l nan yon doum. Yon sèl grenn kola, kounye a yo pral plen boutèy sa a de fwa kounye a la, de fwa yo plen boutèy dlo sa a epi yo vide l nan kola ji rezen an. Kounye a doum sa a vin gen 3 boutèy dlo ladan, de boutèy dlo, yon kola ji rezen. Ou la? Kounye a, lè l achte 50 douzèn pa egzanp, se nan brasè a l achte l. Kounye a, yon sèl kola ji rezen, m konn fè w peye l 150 goud. Pou l fè gerizon pou ou la, 150 goud. Kounye a, gen de moun, lè l gade, li wè gen de moun li wè. Moun li wè kòmsi gen mwayen, gen mwayen kòb. Li di ou menm, pou jan w ye, fòk se a de boutèy kola, a de bagay kola pou benyen, pou m benyen, pou m fè gerizon lan pou ou. Kounye a la, de kola kounye a vin pou 60 dola, bagay w ap achte 5 dola yo. Èske w tande? Yo nan lari a. Men lè w al achte l nan bwasi a, bagay yo ka fè w peye ant 10 goud oubyen 15 goud. Kounye a lè l al achte l nan brasi a menm. Kounye a la, lè yo vide pa egzanp nan yon doum, si yo mete 30 nan yon doum, yo replen 30 lan dlo kounye a ankò yo vide nan doum nan, yo mete ti, yo mete lwil ladan, mete lòt ti bagay tankou lwil, lwil, lwil chin, lwil mant, lwil frèt de mant, lwil e, e, lwil 7 pwisans lan ki konpoze, epi yo mete l nan. Lè w gade w wè doum nan gen lwil anndan l. Pandansetan, Chak grenn sa yo kounye a ou pral achte yo 150, 150, 150 goud, 150 goud. Koulangèt! Nèg yo entèlijan. A vle di ke sa se plan nan kad lè w antre pou fè sa yo rele sa yo rele y ap fè gerizon. Waw! Gon gerizon, gen tankou gen nan mwa desanm nan la, gon gerizon m pral fè mwa desanm nan. Men pa pou tout moun li fè l, li di w. Gon gerizon. On gerizon lèt. On gerizon lèt. Achte on galon lèt, li di pou benyen moun sa chak fen dane, on galon lèt, epi gen moun ki konn vin avèk 1000 dola oubyen 1500 dola. Li di w kèt chak ane, kèt gen moun ki gen gen moun ki gen bala sou yo, ki gen devèn, fòk li retire l. Men kòman, kòman, moun ki konnen legliz, gen moun yo konn ap regle bagay pou gen anyen pa ka mache, fòk ou retire gen yon sou oubyen devèn ou devèn nan. Kounye a di bon gen moun la, se pa pou tout moun l ap fè l, fòk moun nan achte yon galon lèt, vin avè l epi li al nan biwo a di men tan kòb w ap pote vini an pou yo benyen w, vide lèt sou w, benyen w, savon nan w, savon lave epi kòb yo nan men yo paske yo fè tout estrateji a fòk yo fè kòb. Lòt eleman ankò, yo di w ke gon bagay yo rele fas a fas. Kisa fas a fas la? Ou pa konn sa fas a fas la? Non. Alo. Non m pa. M ap tande w wi. Ok. Se mete gwo, li fin mete gwo wòb li sou li. Li di w bon, m ap pran 2 semèn la, m ap fè fas a fas ou la. Tout moun ki bezwen vin pale avèk zanj lan vin pale avèk zanj lan. Men tan kòb w ap bezwen pou w vin pale avèk zanj lan sèlman. Pou w al achte yon kat vin pale avèk zanj lan. E pandan l anndan, pandan l anndan, epi li fouye wòb li, gwo rad li sou li. Li ka pran epi l ap pale avè w an lang. Si w pa konprann kounye a pou l pati pou ou, men se toujou menm Mackenson k ap pale avè w, pa gen pyès fòs, pa gen pyès pouvwa k ap pale avè w. Donk alafwa l ap pale an lang epi l ap tradui pou ou. L ap tradui pou ou, kounye a la fò w konnen ke se avèk zanj w ap pale la, di sa w vle a, pale pale avèk zanj lan, esplike tout pwoblèm ou genyen nèt. Sa se estrateji yo pou kòb la antre kanmenm, fòk kòb, fòk ou bay kòb la. Depi w vin nan, depi w vin anndan la fòk ou bay kòb la kanmenm. Ou pa ka ale pou w pa bay kòb, fòk ou bay kòb. Men pou l pale avèk zanj lan, pou l pale avèk zanj lan, oubyen manman l la, manman l ap nan biwo a epi li menm avè, li menm avè moun nan k ap vini, moun nan ap antre grenn pa grenn, sa fin pale, li sòti, yon lòt moun antre. W ap gade w ap wè moun yo konn fè liy devan biwo a, liy! Pou yo pale a zanj lan. Yo antre, yo vin pale a zanj lan, ki moun nan ap pale avèk avèk y ap pale. Epi, e manman, sa manman ap fè nan biwo a, l ap note ou pa? Non, lè w fin ak kòb la, li pran kòb la nan men w, li mete nan yon ti bout doum ba yo ranmase, bay bay batri. Yo konn bat batri yo pou l pran kòb la nan men w, paske zanj lan p ap manyen kòb pou ou. Koulangèt. Ou konprann, zanj lan p ap manyen kòb pou ou. Bagay la rèd. Bagay la. A vle di trè souvan, gen bagay m di w lè moun ap, se paske m wè gen anpil moun ki sòt, ki egare, lè moun yo ap pale ap di w se manti, gen k ap di w wi se vre. Kisa l ye? Gen yon bagay tout moun yo pa ka konprann. Konn gen bagay nèg la pwofetize sou lavi w. E tann mwen, avan w di sa w ap di a, e temwanyaj yo? Tande m. Pale m de temwanyaj yo kounye a. Ok. Se la, e pran sa m pral touche w gentan retwouve m ni an. Gen bagay moun yo pa konprann. Gen de te l konn prepare, te a gen tout fèy ladan l, gen tout rasin ladan l, lè yo bouyi l. Te gen dwa gen yon bagay ki t ap fè l mal, gen dwa se yon pyè oubyen gen yon bagay ki t ap fè l mal. Ou gen dwa te gen yon gaz pa egzanp, epi ki ba w vant fè mal. Ki ba w vant fè mal, ou vin bwè te a kounye a la, jan w te santi vant ou t ap fè w mal, ou vin pa santi l ankò. Ou pa santi vant lan fè w mal ankò paske rezon an, medikaman k nan te a, tout sa yo mete ladan, kòs rasin yo mete yo ba yo, epi l fè efè a kounye a la pou l retire vye gaz ki te anndan w lan.